Bonjou, bonswa lèzami. Mwen Karetye, Karetye se yon zòn ki retwouve l nan komin Fonvèrèt. Donk Karetye se la rivyè lan kote ke moun vin pran dlo pou yo bwè e yo vin lave tou e yo fè semans zonyon. Donk m gen posiblite jodi a la pou m fè yon kout pye nan Karetye pou m ap gade konstate. Pa bliye non pa m se Pastè Zami. Donk mwen renmen lakay mwen, mwen apresye lakay mwen. E m toujou fè le devwa, penpòt jan sa ye, pou mwen fè yon kout pye. Donk zòn sa a nou nan Wòch Grennen. Yo rele l Wòch Grennen, se yon kote m te kab di se yon raven. Se yon raven, pa egzanp, si w ap gade boukara sa a, donk lè gen moun nan zòn anlè a k ap chache bwa, wòch konn tonbe e konn gen pèt an vi imèn. Gen de jèn fi ki konn ap lave ki mouri nan zòn sa a, paske wòch yo soti anlè a. Si w ap gade wotè montay lan, donk m prale pi devan, pi devan se Bannann Jan, aprè Bannann Jan m pral pran Ti Palmis. Donk nan kad balad m ap fè pandan peryòd vakans mwen, m ap vizite zòn yo, n ap gade, n ap gade, n ap gade. Donk, n ap gade, nou gen de zanmi avèk nou tou. Donk, n ap swiv. N ap gade zòn nan, gen zwazo k ap chante. Èske nou wè kote moun yo ap pase pou yo al pran dlo a? Donk, se pa fasil ditou. E nou pa kwè Leta santral panse ak yon zòn tankou Fonvèrèt. Se yon zòn vrèman ki gen anpil wòch. E zòn sa bay anpil moun ki gen non nan peyi Dayiti. E pami yo, mwen menm Pastè Zami, se la m fèt e se la m sòti. Donk, ann gade avè m espas sa a, raven an, kote dlo a, li menm, l ap sòti. E la tou ki genyen de plant akwatik, sa nou rele kreson, moun yo konn mete kòm legim nan manje. Ann swiv avèk mwen pandan kèlke enstan, Karetye. Nan zòn sa m rive la, m te nan Wòch Grennen, m ap pran Bannann Jan. Bon, m byen regrèt, pa gen bannann ankò, men pandan m ap eseye gade anlè, m wè kèk pye bannann. Jiskan o zòn sa a, yo rele l Bannann Jan, paske gen bannann nan zòn sa a, se pa moun ki plante li, men yo toujou jwenn bannann nan nan zòn nan. Donk, m te panse pa t genyen, m avèk Mackenson Luma, donk, l ap fè m wè kòman gen bannann ki la toujou. M gen anviwon 10 lane depi m pa ale nan zòn nan pou m pa rive wo, m konn vini, men m pa rive nan nivo sa. Men jounen jodi a, m ap eseye balade. La a, se yon pye bwa k rele pye twonpèt. Pye twonpèt la, se yo ki nan boukara sa w ap gade la. Men kote pitit Bondye vini nan 21èm syèk la pou ap pran dlo. Donk, otorite nan peyi yo, ann swiv ak mwen si nou gen je, si nou gen konpreyansyon pou nou gade kote moun ki gen menm san ak nou, ki gen menm souf ak nou, a pral vini ak bèt e boyo nan pye yo pou yo pran dlo, pou yo kapab manje, lave, awoze jaden yo. Ann kontinye swiv ak mwen. Sa se dlo a. Nou nan peryòd sechrès. Donk, dlo a li vrèman bese. Men lè anpil lapli tonbe, dlo a konn vrèman fò la. Nou nan li rivyè a. Ann swiv avè m, Karetye. Nous sommes en janvier. Aujourd'hui c'est combien? 10 janvier 2022. Donk, La, n ap pedale pou Ti Palmis. Se Ti Palmis n ap pral monte la. Nou ap kite Bannann Jan. N ap kite Bannann Jan. Vwala zanmi toupatou, se avèk zanmi w Pastè Zami. E.